Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? E jodi a se yon gran jou pou m kòmanse avèk e enfo spò pou nou, paske m konnen gen anpil nan nou ki jwe e sou sit paryaj ayisyen yo, tankou Paryaj Lakay, Paryaj Pam, Bèl Paryaj, Kanival Bet, e avèk anpil lòt Easy Paryaj. E se pou rezon sa ke m vin avèk ribrik sa ki se Enfo Spò. E nou konnen byen, e gen yon final la, final Lig dè Chanpyon ki se Liverpool kontre le Real Madrid. E nou konnen byen ke se yon final ki gen anpil sispens ladan l, kote ke nou pa ka di kiyès ki pral chanpyon, èske Real ap chanpyon, èske Liverpool ap chanpyon, men sèl sa m konnen ke fanatik Real Madrid yo, yo gintan ap chofe paske yo di ke yo gon bèl kot nan men yo ki se yon kot 360, kote ke yo mete kot Real Madrid trè wo e yo mete kot Liverpool 2. E bon. E se poutèt sa e pou rezon sa ke m vin avèk yon ti pwonostik pou nou, ki se yon ti pwonostik ki trè klasik, kote ke m pral ede nou byen jere e final sa. M konnen gen anpil nan nou ki pa renmen jwe yon sèl match, ki renmen e fè jwe 2 a 3 match pou nou jwenn yon kot plizoumwen kote nou ka fè yon ti kòb. E m konnen gen nan nou tou, depi nou jwenn yon kot 2, yon kot 3, nou santi nou bon. E mwen k ap pale avè nou an, fò m di nou, yo toujou di lè w ap pale de yon bagay, fò w konn de kisa w ap pale a. Se poutèt sa ke mwen menm m vini jis pou m ede nou jere. Sa se lalòtrejou. M pa konn si n ap ka byen wè l. Bon, m panse ke se poutèt sa ke m vin ede nou jere revni nou pou nou pa voye kòb nou nan lanmè, pou nou konn kòman pou nou jere l. E mezanmi, lè n ap gade, nou wè nou gon bèl kot lè nou pran 3 gòl nan match Lig dè Chanpyon an. E se yon kot ki se 1.73. M panse ke yon moun k ap kouri dèyè kot 2, k ap kouri dèyè kot 3, se yon risk ou pran, paske nou konnen depi nou pale de final, nou wè 2 meyè yo, se 2 meyè ekip yo, se yo k toujou rive nan final. E se pou sèt rezon ke Aktyalite Lakay e pote ti videyo sa pou nou. E bon, andikap la, se yon bagay ke nou wè ke pa gen kot ladan l. Pa egzanp, si w andikape 2 gòl Real sou Liverpool, n ap gen yon kot 1.31. Men pandansetan, si nou andikape 2 gòl Liverpool sou Real, n ap wè nou gen yon kot 1.10. Sa vle di ke nan tout sans, nou wè yo mete Liverpool favori sou Real Madrid. E n ap gade byen fay, nou konnen ke e final sa pral dewoule a Paris, au stade Saint-Denis, nou konnen se stad ki pi gran nan Ewop la, ki genyen 80 000 plas. E nou konnen Lig dè Chanpyon, se final Lig dè Chanpyon, se bagay ki atire plis fanatik. E se poutèt sa m kwè ke yo chwazi stad Saint-Denis. E konsa tou, nou pa bliye tou, nou genyen Karim Benzema ki lakay li. E nou konnen byen ke fay ki gen anndan Real Madrid la, se paske nou konnen san Vinicius pa genyen Benzema. E san Benzema pa genyen Real Madrid. Se poutèt sa ke nou konnen ke Liverpool gen yon gran avantaj sur le Real, paske lè n ap gade foutbòl Liverpool la, n ap gade ke n ap wè Salah, li pa bezwen ni Ousmane Dembélé, tout jwè ki nan Liverpool ka sèvi Salah, ki ka rann Salah make. E nou konnen byen nou gen Ousmane, nou genyen, nou konnen nou genyen, se yon ti jwè ki vrèman, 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 vrèman anmèdan. E se sa k fè Liverpool genyen yon gran avantaj sou Real Madrid. E nou byen konnen ke final sa, se yon final ki ki gen anpil sispens ladan, pa gen moun ki ka di, e pa gen moun ki ka di ke men ki ekip ki pral genyen ak ki ekip ki pap gen, ki ekip ki pap genyen ak ekip ki pral genyen. Mezanmi, nou pa bliye ke match la se a 3 zè, a 3 zè boul. E match la se a 3 zè boul. E mezanmi, nou te fè yon ti erè, se akoz telefòn mwen, lè mwen an reta, ki fè mwen te di se 2 zè. E match la se a 3 zè, se a 3 zè boul, Liverpool kontan e Real Madrid. Mezanmi, nou konnen byen ke Liverpool, e nou konnen kòman foutbòl Liverpool la ye. E nou konnen byen ke Liverpool gen yon foutbòl ki vrèman top nan men li. E se poutèt sa, nou genyen tout avantaj nou, ti mesye, pou nou pa al pran viktwa Real ni viktwa Liverpool. Si w ap riske lajan w bezwen fè kòb, ok. Men, lè n ap gade a 80 pousan, ka genyen 3 gòl nan match la. Ok? E s on skò ki ka 2 1, s on skò ki ka 2 1 nan tou 2 kan yo. Sa vle di ke Real Madrid, Liverpool. E s on skò tou ki ka 3 0. Ok? Ou ka sezi tande sa, s on skò ki ka 3 0. Pa egzanp ke, si n ap gade fason ke Real Madrid te lage defans li an, si l lage defans li an nan sans sa, Liverpool ap pwofite okazyon sa pou l bimen Real Madrid. Mezanmi, abòne entendè salut, pa bliye abòne e pataje, pa bliye aktive klòch notifikasyon an paske m pral pote de pwonostik ki trè e ki fyab a 89 a 90 pousan pou nou, paske m pa pote gwo kot. M ka pote yon kot 10, yon kot 15 pa rapò a kantite match k ap genyen pou jounen an. E lè m di yon kot 15, yon kot 10, sa pral depan ke match an Itali, match an Turki, e match an Espay. Kòm nou konnen ke tout match yo ap fini nan moman la, paske nou pral gen se sèlman ti ekip o Brezil yo ki pral jwe, mezanmi. Nou konnen m ap pote kot pou nou ladan yo tou, pa fè kè nou kase. E pandan se tan, nou pa bliye ke nou gen Roma ki sot chanpyon la avèk ki sot chanpyon la avèk yon skò de 1-0. Ok? Yon skò de 1-0 kote Feyenoord t ap met anpil danje nan kan Roma. Men Roma, nou konnen ke kòman Mourinho ye. E Roma jere grenn gòl la jiskaske yo ranpòte koup la. E nou pa bliye jodi a ankò, yè, sa vle di ke jodi a menm, nou te genyen Etwal Wouj avèk FK Partizan ki t ap fè final, kote ke Etwal Wouj chanpyon sou FK Partizan e 2-1. E konsa tou, nou te gen Vitesse ki t ap jwe avèk AS Kalmar, kote ke Vitesse t ap mennen 1-0, kote AS Kalmar te arive egalize avèk Vitesse, e Vitesse te arive bat AS Kalmar 2-1. E konsa tou, pa bliye nou te gen final sa a, ki t ap dewoule jodi a, e ki se yon final ki te trè trè sere, e final Etwal Wouj la, kote ke Etwal Wouj, se nan fòse li leve koup la. E nou gen Midtjylland jodi a tou, yon ekip ki fè 0-0, kote tout moun t ap tann viktwa l, se paske se sa k fè anpil nan nou n ap pèdi nan sit paryaj yo, se paske depi nou konn yon ekip bon, nou lage nou je fèmen, viktwa l anba l. E doub chans anba l tou, e fò nou pa fè l konsa paske gen de lè ekip lan an feblès. Mezanmi, jan nou wè la la, n ap pote plis enfòmasyon sou Barcelone k ap fè anpil moun pèdi lajan nan moman, Manchester United ankò k ap fè anpil moun pèdi kòb nan moman, e nou pral ede w jere konvni ke w ap trete yo, n ap trete yo ansanm, e ou menm tou w ap ka vin wè pi klè. Konsa tou n ap pote kèk bèl aplikasyon pou ou, e k ap pèmèt ou e k ap gide w, k ap pèmèt ou fè de refleksyon pli jis pa rapò fason w t ap jwe a. Mezanmi, salut entènèt, se te yon plezi pou m te avè nou. Pa bliye abòne, pataje, aktyalite ap toujou lakay ou. E sa w ap tann? Abòne, aktive klòch notifikasyon an, nenpòt videyo m lage pou w pa pèdi l. M te kontan pou m te la avè nou. Tchaw! N ap wè ankò pou yon lòt videyo.